koupe kat la, madanm. Met fanm sou ou, sè m, met fanm sou ou. Ou pa konn anyen menm non, madanm. Wi, premye fwa m vin nan bagay sa yo. Pa gen pwoblèm, chita, sè m. Ansanm si nou pran desizyon, nou ka fè sa chanje tounen jan l te ye. Nou vle sa chanje, frè m, sè m, ann nou sispann goumen pou n fon sèl chenn linite. Pou nou fè sa chanje, fò n pa kite zòt fè youn ap tiye lòt, se sa yo vle. Fò n pa janm bliye zansèt yo te ini pou te kase tout chenn ki te. Sister, se mwen. Bon, m ap vini cheri, ban m ti tan, m ap met rad sou mwen. Bon, ou konnen nou gen pou nou sòti e kounya la w ap met rad sou ou, ou konnen nou gen randevou. Fon ti tann mwen chouchou, m ap vini kounya. Ok, mwen vrèman cho, mwen fon ti chita deyò a m ap tann ou ok, fè pi vit. M ap vini kounya. Ok. Li lè pou n ouvri je n pou n fè respekte n, tanpri ede n chante, yeah. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Cheri. Ah, w ap mete m nan prizon. E pa fòt mwen non cheri, e pa fòt mwen doudou, m konnen mwen pou te pare tann ou konnen. Ou di m wout la ap long, fò m fon bagay kite pou timoun yo. Men w konnen nou prale lwen. Kote Lia? Kote Lia? Lia anlè a wi. Ebyen rele Lia pou mwen. Lia! Lia! Fè pi vit, fè pi vit. Nou vle sa chanje pou n reprann fyète n devan lemond antye konn kisa n ye. Fò nou pa janm bliye. Lia, kòman w ye cheri? Mwen byen wi. Ou anfòm? Wi. Kòman w santi w? M pa mal. E ban m di w yon ti bagay. Ou t di se renmen w te renmen ansanm avèk li? Wi mata. Ou renmen misye? Wi, m renmen l, men sa l fè m nan, m pa renmen sa l fè m nan. Yo konbyen nèg li fè pase sou ou? M pa konnen, paske m te nan fènwa, men se yon sèl m te vin wè. M pa konnen konbyen, men jan m santi a, gen plizyè moun ki pase sou mwen. Ou manje lajan lòt mesye yo? Non tati, m pa konnen non, m pa konnen mesye yo non, e m pa konn pale ansanm avè yo menm. Sa vle di ou pa rekonèt lòt mesye yo, ou pa manje lajan mesye yo. Non. E ou di ou pa renmen jènjan ankò. Se pa renmen m pa renmen l non, men sa l fè m nan, m pa renmen sa l fè m. Ebyen oke. E ou mèt antre. M ap vini. Ok, Lia. Sista. Lè papa w vin la, di l konsa m ap vini. Kote m pral la? M ap fè wout granmoun nan. Antre, m ap vini. Nou vle sa chanje pou n reprann fyète n devan lemond antye konn kisa n ye. Fò nou pa janm bliye 200 zan. Respekte nou. Wi, paske vil Ayiti m ye sou menm pye, ou konprann, sa vrèman fè m mal. M pa janm dòmi, ou konnen. M pa janm dòmi, tèlman bagay la fè m mal. Ou konprann? E kote nou prale a, nou prale yon ti jan byen lwen. Ou konprann? Men depi nou rive, m konnen tout bagay ap oke. Ou konprann? Sa e frekansite sa rele. Ou konprann? E gwo derespektan k fèt la, wi. Sa e frekansite sa rele. Vakabon an vini an vakabon, n ap trete l an vakabon. Wi, se konsa l ye, wi. Moun de byen vini an moun de byen, n ap trete l an moun de byen. Wi, sista cheri. Ou konprann sa m vle di w? E konsa w trete vakabon. Vakabon rete vakabon, moun de byen trete moun de byen. Nou konn kòman nou pral trete vakabon. Paske yo jalou de nou e yo pè nou, jou de vanjans nou. Donk, sa rann ke yo pa janm an pè tout tan yo wè nou. Lagè kontini, but we don't have a clue. E se vrèman tris paske m pa konn kiyès ki enmi nou. E m pa vrèman gon moun pou aprann nou, defann nou. Edike tèt ou, aprann fè pou tèt ou, aprann renmen tèt ou. Vi a va gen pwisans pou ou, then amou peyi w va vini tou. Chak fwa n twouve sa enposib, yon sèl kesyon pou poze tèt ou. Si zansèt yo, ak chenn nan pye, te arive jwenn libète, poukisa jodi a nou pa ka manje? When they done pave the way. Zafè timoun sa s on danje. Anfante san yo pa konn sa lavi ye. M ap mande pou ki dwa yo pa respekte. Se yo k ap di peyi n kot sa pou rive. Bon, jodi a, kòman w ye la? A pa mwen, kòman w ye la? Sa m mete deyò la, hein? Ebyen, pwoblèm, pwoblèm, pitit. Ba, sa fè lontan m pa wè w, wi. Ebyen, sa fè lontan nou pa wè. Depi w wè m mete kò m deyò, se pwoblèm wi ki mete m deyò. Depi w wè nou vin kote w la, e pwoblèm, wi. Tèt chaje. Pwoblèm ki mete nou deyò. Ebyen, ou konnen, m ba w jwenn solisyon. Nou ka chita la? Chita. Chita la? Ou ka chita. Bon, e pa kounye a nou nan wout sa, non? Sa k pase? Nou nan wout la lontan. Nou pa janm bliye 200 zan pase, se nou menm ki te kreye libète. Yo vle elimine n, yo t ap fin efase n si pa t gon Bondye. Ou konnen depi wè w pa wè m. Ann met men pou n vanse douvan. Nou deja pèdi twòp tan. Tout moun nèt dwe kontribye. Komèsan nèg vanyan, ann fè tèt kole. Abitan kontinye plante. Jwe gwo wòl nan sosyete. Yo di edikasyon se kle. Wi. Kenbe kote sa m t ap pale w la wi. Ok. Kote a lwen men w ap jwenn sèvis. Ok. M ta swete sa. Achte janbe isit wi madanm. Sa se bwa ti mache wi. Achte zonbi isit wi madanm. Zonbi? Enben fin bat kat la pou m wè non. Kote mèt chandèl la? Pale sa w bezwen sou sa madanm. Fle sa chanje, fò sa chanje, fle sa chanje, fòk sa chanje. Nou vle sa chanje pou tout je louvri, pou tout je. Sa k pase nan kay la konsa? Vin koupe kat la madanm. Met fanm sou ou sèm, met fanm sou ou. Ou pa konn anyen menm non madanm. Premye fwa m vin nan bagay sa yo. Ou potko gen pwoblèm? Chita sèm. Non. Ki derespektan sa hein? Apa nou gon gason ki kaka nan lakou a? M pa di w, li wè. Li wè. M achte zonbi wi, m wè nou gen 4 gwo towo la. M pa di w, ou tande. Se vrèman tris paske n pa konn kiyès ki enmi nou. E n pa vrèman gon moun pou aprann nou defann nou. Edike tèt ou, aprann fè pou tèt ou, aprann renmen tèt ou. Vi a va gen pwisans pou ou, then amou peyi ou va vini tou. Chak fwa n twouve sa enposib, yon sèl kesyon pou poze tèt ou. Si zansèt yo, ak chenn nan pye, te arive jwenn libète.